But, ban m kanpe mizik la m ka fè yon ti pale. Nan nivo, m ka di, HMI sa rive la, but, jan granmoun yo konn di a, li pase lè bòn. Paske nou gen yon endistri ki vin transfòme an wacha wacha. But menm lè w gen talan, moun ki ta pou ba w lebra yo se yo menm k ap bare w. E gen de lebra y ap ba ou tou, si ou pa konn sa w ye, ou pa konn vizyon w, so ou ka kontrarye. Paske gen de òf y ap fè w, se òf ki pral kontrarye w pandan tout vi w nèt. But menm, Watson G se yon jèn atis ki chaje anpil talan. E misye kapab. Brèf, sa fè dènyèman m gad kòb pa chè k ap blablabla. Gen de òf, gen de òf ou konn jwenn, but òf sa, li ka sikatrize tankou karyè w, tout vi w nèt. Paske lè m ap swiv, e mwen m bay bif kòb pa chè ansanm avèk Watson G a, m wè se yon bif ki san sans. Nou te konn ap di l, epi nou rive nan yon pwen nou pa ka di l ankò, epi tout moun fè wout yo. Paske pa gon moun k ap di l avèk yon moun, si l pa alèz, l ap chwazi rete. Non. Tann dat tankou yon jèn atis t ap di l avèk yon manadjè epi li santi l pa konfòtab epi l bay vag. Epi tou, tout nèg, tout manadjè ki wè chwazi pou yon atis se paske l wè avni atis la. E paske l wè si l depanse 5 goud la, l ap antre 10. Egzanp tankou manadjè Roody Roodboy la, ki se kounye a manadjè Pierre Jean Milien. Bagay sa te fè yon bann tole. So, èske tankou manadjè sa l pa toujou ap sèvi yon lòt atis? Wi. Atis la èske l pa toujou fè chemen l? Wi. Men kòb pa chè menm dènye m ap gad misye nan yon videyo k ap di toutotan piti a pa vin mande l padon. E tankou si piti a pa vin mande l padon, e siksè l tou bloke. But, guys, mwen m vle di nou tankou HMI sa, e fason tankou nèg yo vin ye a, li blaze endistri a.